Men sa m pral di w Mavens. Ou wè la, konnen manman nou mouri lontan. Li kite nou de sè l. Manman nou te gen nou de sè l. Papa nou abandone nou menm konnen nou pa konnen kote vòlò sa pran. E mwen menm ki pi gran, ou wè se mwen menm k ap fè efò pou m okipe w, mete kòb nan pòch ou, ba w manje. Laverite, èske m pito grangou? Non. Gen de lè m manje vant m pa plen. Ah, bon. Ok, gen de lè w manje vant ou pa plen. Kounye a m konn sa m, kounye a m pral, m konn kisa m pral fè pou ou. Mayi moulen m ap pral kit ba w ansanm avè aran ak siwo. Se pa pale anpil nan lari non, sa vle di m ba rezon m pa pral chita lakay la kote gon pakèt bri, sa vle di m bezwen pou m te vin la avè w pou te konprann, ou wè sa m di w lan. Ou konnen n ap viv nan tan ki pa bon, ou wè ou pa wè, ou tande ou pa tande. Jan nou konn sa deja, yon sèl bagay, kote k gen manje a. Ah non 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 non, non se konsa m pap ka dakò avè w, non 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 non. Ke w pa repete konsa gen manje. M pa nan bagay sa non. N ap viv nan tan e fè moun pete fyèl w ban m papa. Nou de sèl frè manman nou mouri kite. Non, ok. Enben bèl bagay, bèl bagay ti frè m, ok. Ok. Gran frè m ap travay di ban m manje. Bèl bagay, m renmen sa w fè a, m felisite w tou. Se machann sa mesye. M pa regrèt m t achte manni an nan men l non. Manni sa tèlman gen bon sèl menn. E yo di manni bon pou bann e mwen m manke bann, m pa ka bay madanm lan sèvis. Kèt mesye! Sa te twò piti, m pral tounen achte yon ti foun ankò menn machann sa, m pral fè piblisite pou sa. Sa vle di fò w tande lè m pale ansanm avè w. Gen la bay. Bay yo, Ah, kon, kon manje la. I gen bon sèl, hein. Wè machann sa piblisite m pral kòmanse fè pou li menm, tèlman li konn fè. Ou manke wi monchè, w ap di li gen bon sèl, ban m wè tou. Ban m di w, ou wè m ap manje la, nou konnen ti manmi. Nou pa menm kisa m ap manje monchè. Gran fanm nan di pa manje nan men moun sa, w ban m de grenn, ban m de grenn. Se yon sèl ti frè m, e ou konnen mwen mwen anpil, m pa pral dakò pou aprè, pou aprè, mache vit. Se pwoblèm sa mwen, pwoblèm sa m pa konn. Kòman avèk zòt pran la mesye? Pi, pi nou pran, pi nou pran. Non, pi nou pran. M fè w kite defo. Pi nou pran. Pe djòlò la, lakay lò soti fin manje. Yo, ban m di w, a ou ka wè monchè ti jèn ak ti jèn nou ye. Ban m di w, non m ka konprann ti jèn ak ti jèn nou ye, men ti nonm pa ka fèt pou gen defo konsa. Li fin manje. Mache, mache, mache. Mache, mache. Non, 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 non. Mache. Li fin manje lakay li soti fin manje. Non, non, non. Lakay li soti fin manje. Non, m pa nan bagay sa. M konprann abitid sa fè soti nonm depi piti voras. Kèt, mesye. Non, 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 non. Non. Non, mèsi, mèsi frè. Mache. Mache. Ou se premye nèg mwen ki depoze. Kisa m te di nan wout la? Pe djòlò la. Tann m fout ou kalòt la. On nèg depi yon moun ap manje, w ap fout tout pral. Pa bèy mwen asanm avè nèg la konsa. Ey bòs kanpe la. Men ak yon sèl bagay mesye m pa pou fè mesye wont konsa non mesye. E sa w gen ak meli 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 an? Sa w gen? Kanpe la tann mwen men mande misye padon pou sa m fè a m pa t dwe fè l. Pral avè m kote? W ap rete la m avèk sou mwen pral avè m nan. De grenn a ki? De grenn ki pi banm nan. Kouman misye fè gen defo konsa? Kanpe chita atann mwen. Pa gen, wè y ap repete fyèl an bèl bonè ou menm. Eskize monchè m retounen ankò. Non, ban m di w, ban m di w, talè je sot ap bay ap fè pizza wont la monchè. Mwen pa konn kisa m bay di w, tann mwen menm. Monchè m tande sa m di yon bagay ki byen reyèl la menm. Yo di bagay sa ba moun bann anpil menm. Monchè m gon ti fanm lakay la menm, li tou pwèt ki kouri dèyè m menm. Monchè ban m de grenn nou menm. E poutan frè m pap kapab non paske m pa kwè ti frè w sot fè misye koulè wont sa e misye ap pale m pwoblèm li ou fè l wont kounye a w ap retounen w vin dèyè pou ban. Pou bann monchè depi kon piti aj gen fanm pou bann monchè banm grenn bagay monchè m ale pou bann. Banm di w sa w ap tcheke machann nan w ap achte youn ki bon pou kòlonn ou frè m pap ka ba w li pou bann.